Votre césarienne est bon. Bonne joie. J'avais un rêve, Violetta. Je pensais... Je... Ah. Très innovatrice. Regarde. M pa kwè sa m wè a. M ap lave pipi m. Sa k gen? Bonjou kouzin. Sa k kouzin ou an? Kote matant mwen pa la? Li pa la. Wi, li menm mwen te bezwen wi. E li poko ap vini? En en. Ben m ap ret tann li. Enben ret a chen w ye la. Kòman a chen? Wi chen m ye. An la chen w ye? Eben, e, on lwil manman m te voye m pran nan men l wi. Lwil? M ap vini. Sa ke sou moun mesye. M ap di manman m piga l voye m la ankò. Mesye. Ah, what? Kounye a si m pa t retire nan kòb la m te jwe bòlèt, m t ap ka achte tout bagay yo pou m fè manje a. M t ap byen achte lwil la. M al achte tabak pou Janbèt, m jwe bòlèt, epi m pa menm genyen menm. Enben, m oblije tann Ti Jan. Oh! Santia! Poukisa w mouye m la? W ap bat mwen? Poukisa w mouye m la? Sa e sa w fè? Se manman m k ap sitire nou la. Nou fout tou lèd deja. Nou plen devan pòt moun nan. Ok tande, mèsi. Mèsi pou pou sa w fè m nan. Pa gen pwoblèm. Men yon sèl bagay, w a konnen m byen pre pa lakay. Ayayay! Bon sa l ap fè? Pa janm, mwen menm, se bagay m pa nan sa avè vakabon mwen menm. E paske m nan sa avè yo, se sa k fè yo ka betize avè m. E yo p ap janm jwenn mwen ankò. Mwen menm wi, mwen menm Janbèt, mwen menm Janbèt nan doko. Man. Ti Jan, sa w gen w ap bougonnen konsa? E pa Santia m rive anlè a, kounya la m frape pòt la, epi li parèt. M mande l pou matant mwen, kounya li di matant mwen pa la. Epi m esplike m di l konsa se ou menm ki voye m pran lwil, lwil nan men matant mwen. Li di m konsa tann li l ap vini. M panse se lwil la li do al pran pou l bon mwen pot ba ou. E gade m gade, m wè li nèke ouvri pòt la. Pandan m fè sa m ap vire m al jwenn li, on dlo li pran li voye sou mwen. Kareman. Kisa Cynthia t fè w sa? Wi, ou wè. Ah Ti Jan, pa fè manti sou Cynthia, m pa kwè. Espre l fè man, pase li nèke parèt a gode dlo a, li ouvè pòt la, li nèke li voye l sou mwen wi. Ah Ti Jan, pa fè manti sou Cynthia, m pa kwè Cynthia fè w kalte aksyon sa. Mwen m pa pral ba matant Jàn nan ankò non man. Ah, depi w di w pa pral ba matant ou ankò, Cynthia genlè fè w sa vre. Bon poukisa l fè w sa? Sa w te fè l? Kisa w te gen avè l? Mwen menm, m konn nan bagay a moun man. Mwen menm, e pa fòt li, li wè de bel, li panse byen bon. Men yon sèl bagay m konnen, lamizè tonbe sou mangous, li fè l jete plim, li pa touye l. Men kanmenm, yon lè l ap pouse plim. Depi lanmò pa pase, frè m. Ebyen pitit mwen, yo toujou di sa wi frè m. Nou pap touye tèt nou pou lamizè tande. Nou pap touye tèt nou pou lapè papa. Cynthia twò sou moun. Mwen pap monte anlè a non man. Chak moun gen etwal yo. Mwen pap monte anlè a ankò non. Se chans pa l, li jwenn sè m nan tou genyen l ap byen viv. Pitit mwen reziye w tande. Epi sak pi bèl la li fin voye dlo a sou mwen, li nèke tou rale pòt li, li fèmen l antre. Son bagay li fè pa eksprè. M ap tann sè m nan m pale l pou li. Ebyen al retire bagay mouye a sou w tande ti Jan. M pral degaje m pou m bouyi ti grenn bagay la pou w tande pitit mwen. Ou te gen yon rès lwil la, ou te gentan sèvi avè l. M pral, m ap degaje m. Sa te anba tab la. Te gen lwil anba tab la wi. Ok, m sonje l. Ebyen m pral degaje m pou w tande ti Jan. Oh, mezanmi, kilè mizè ap fini pou mwen? Men m toujou tande yo di, tribilasyon pa lanfè, lavi a la travay. fi m sa yo wi. Pitit fi m sa yo. Tèt sèkèy mwen yo wi. Gade non. M a fout. M a fout souse san yon nèg wi. Se paske m te nan sa vagabon an, m te nan jwe domino avè l, se sa k fè l kapab rete l di, pitit fi m yo, hein, se sa k fè l di sa. Tama. Wi. Ou te konprann egzèsis mèt la te fè maten an? Wi. Menm si se pa a 100%, men mwen te ka degaje m. Ou pa t konprann li? Mwen menm? Sa m konn nan matematik? Mwen pa janm fè nòt pou matyè sa a. Fò w fè efò wi pou w aprann li pitit. M travay sou sa. Dakò. Tama! Tamara! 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 Wi manman! Vin pale w! M ap vini manman. Granmoun sa pa wè n ap fè devwa, enben l pa byen nan tèt li. Sa pa t konnen. Maledve. Ou chache bagay? An di m ka tankou ou. Wi. Apa pòt misye fèmen? M genlè vin la pou granmèsi. Mario! Mario! Misye pa la. Mario! Mario! Woy! Kiyès sa? Se Ti Jan, papa. M panse w pa la wi, man. Woy! Ah! M pa t tande sa non, zanmi m. Tann mwen, frè m. Vin ede m pou m ka fè pi rapid avan Lanjelis rive sou nou la. Ah, manman. E devwa m t ap fè ak Sofia wi. Ah, cheri fò w vin ede m pou m ka fè pi rapid. Ebyen ok manman, m pral di Sofia sa. Ebyen ok, degaje w m ap tann ou. La pa gen anyen n ap fè. Se li li ta bon. Sofia, manman m di pou m al ede l fè manje a wi. Se lè m fini m ap ka vin jwenn ou. Manman m di w al ede l fè manje. Kòmsi l pa wè devwa n ap fè? Granmoun sa yo sèl bagay nan kò l. Ebyen, n ale tou. N a fin pi rapid. Oh, gad yon koze. Se ou menm mwen te rele ankò, Tama. Ou toujou bezwen ke ou menm. Hum, e sa prensès? Mwen menm ki fè w pa prensès tou? Kòman nèg ye? Sa k gen la frè? Sa va nou? Ou pa voye vye anba mwen nan bouch kann nan? Ah, m te pase, m t al chanje bèf yo. Pa gen sa m te koupe yon ti tèt kann bay bèf la. Ah men vin chita non. Mèsi men. Ah, m bon la non. Ou bon la? M alèz la wi. Ah. Kòman moun yo ye? Yo la, yo anfòm. Yo, kote lòt moun yo? Yo pa la? Sanble yo sèlman k nan kay la. Ah. Mwen sèlman ki te nan kay la. Tout moun al nan jaden. Oh. Ebyen, ann soti, man. Ann al lakay la. Konsa w ap vini pi talè, moun yo sot nan jaden an. Santi m vid la, men. M pa ka mache. Ou gen manje lakay ou a? Ya, m ap fè manje. M panse lè konsa manje a gentan bon. Ann ale. Ah, ebyen, tann mwen. M al fèmen pòt. Sitou, nou gen pawòl pou nou pale, men. E patnè m ou ye. Yeah. Fè rapid. M al fèmen pòt la, tann mwen. Eh. Se. Bagay sa alèz wi isit. M sòti wi cheri, m pral voye yon bagay bay bòs ou nan jaden an. Ok manmi. Dakò, a pli ta. Wi. Pa gaspiye dlo a non. Bon, w di sa, e manti. E, bon, Mario. Wi? Apa w rete w pa janm vle al lekòl la? Ah, ti jou. Yo te voye w, m te ka fòse ale. An? Bon, e kòb manman m bay pou l voye w. Amen. An, yo gen pou mwen, mwen. E, an pasan, kòman ti mennaj ou a ye? An? Elle est bien. Non, se pa elle est bien. Lòt la. Ah, fransè m pale w. Ki lòt sa? An? Ta di men lang bagay yo ap pale ansanm avè l la. Non, m di w li byen, papa. Ey, tande non. Avè mwen yon moun ap pale avèk mennaj ou a. Hein? E pa se m konnen w jalou ki fè m pa t rele w wi. Bon, m jalou vin di m sa? Oh. Ah, ah, ah. Bon, ou pa konn kiyès? Ah, ti jan monchè. Byen si w te konn kiyès. Mwen menm wi, mwen! Pitit fi m nan tèt sèkèy mwen yo, pou vagabon an rete pou l ap ranse, lave bouch li sou yo. Hein? Hein? Li pa frekan sa? Bon kou. Map di pa gen ti bagay ankò. Pa gen bwa. Lè w pa gen konsa, maten patat, apre midi patat. Manman, kote papa m? Papa w li nan kè fin la, li sòti. Li sòti la tou fache. Poukisa nou te fache? Nou te nan diskisyon manman? Non, nou pa t nan diskisyon non. Jis yon ti dyalòg. Men sa te se nan domino a li anba. Papa m pa janm di moun ki kote l ale chak lè l sòti. Ban m manje Sofia m pou talè. Sa pou Sofia. Sa pou Janbèt. Ale non, mwen avè w tounen vin konprann. Bonswa manman. Manje. Oh, Ti Jan, ou vini pitit mwen. Bonswa matant. Oh, bonswa Mario, kòman ou ye Mario? Trè byen wi. Ou nan zòn nan? Mè wi. Bon, m panse manje a te gentan fèt lontan sa wi. Ebyen ou konnen pitit mwen, se Tamara m oblije fè vin ede m wi pou m ka fini. Ah ebyen ok. Ebyen m devan ansanm avèk Mario. Bon, retire yon ti manje pou Mario silvouplè, paske l vrèman grangou. Oh! Ou vin jwenn manje ap separe antre mwen pou Non man, depi m maten, moun yo pati, li pa t pran. Ki bagay? Hee, e bagay si Janbèt tande w pou Janbèt pa tonbe w wi. Ah man, pa okipe pa m, dèfwa fò w pa pè pa m tou non. Pa m twò kourèt, fò w pa pè l non, dayè ou k ap fè manje a. Fè sa. Antoulèka, m ap oblije retire ti kal pou li, men pa janm di sa devan Janbèt tande. Ok. Men Maria menm si visye, li tann se lè manje ap separe lè sa l vini. E pa vrèman, yon kote kouche l te kouche, e mwen t fè l vin la wi. Ban m lòt. M ap vin devan. Bonswa Sofia. Bonswa Mario. Kijan w ye? Mwen byen wi, e ou menm? Anfòm wi. Men chèz ou pap chita? Wi. Aman m t ap pale la. Ou sot fè kè m sote menn. Poukisa? Sa w sot di m nan? Ha? Monchè. Frè, e pa vin la w pa rele m? Oh. M vin la m wè w okipe, m wè w t ap li. Se sa k fè m pa t oblije deranje w. Kote w te ye la? M te soti, apre sa m te tou pase bò Mario a, depi avè m pa t wè l. Ou menm Mario, nou tankou madanm a mouche. Kiyès ki fanm nan nou de a? Oh. Ki jan fanm nan? Mwen menm, gad yon nèg soumoun ou wè m sanble a fanm? Pa pèmèt ou papa. Frè, pataje mwen ti dlo la pou m ka al benyen. M konn sa. Epitou m pa ka mache, pye m ap fè m mal. Ale non, lè w vini m ap kite yon bagay pou ou. Ale la, ou pa ka tou ban mwen l? Non, lè w vini. Epi ou pa prensès tande. Ey, tande non Sofia. Ti gason sa m wè toutan k ap plede pase la w ap pale ansanm avè m la. Sa l ye pou ou? Ki ti gason sa? Ki ti gason sa? Ki ti gason sa? Ki tande? Aprè w ap sot lekòl, m wè se bèl blag. Manje a ok. Ok, mèsi. Mwen ap sot lekòl, li bò kote w ap souri, bèl pawòl ap tonbe. Kite zo a mwen. Ou toujou visye ou menm. Hey, w pa vin a manje Mario a? Mario? Wi. A gen bagay wi menm. Paw la poko vini, m poko ka fè w kiyè. Ou fè yon jan menn manje a wi. Mèsi Tama. Men non Tama, kenbe sa toujou. Mèsi, mèsi, se sa mwen vle. Men mwen wi zegouyèt. Piiiiw! Arete m non, e pa chèf ou ye? Arete m, arete m non si w kapab. E mwen menm wi, e mwen Janbèt Dadoko wi. Nou kontan jodi a n manje vyann. Nou byen manje. Manman, lè m di yo ban nou kòb pou mwen vin al lekòl. Oh, bon pitit, kote m pran kòb? Ou janm gen kòb ou menm? Chak jou nan rekreyasyon, se bouch timoun yo nou rete n ap gade. Bouch timoun yo n ap gade? Ou menm k ap gad bouch timoun yo? Depouyèt o! Men nonm nan! Men fout towo a! E, Sofia, Tama se ti sè w li ye, fò w konn kòman pou w pale avè l. Men manman, sa l genyen tout sa m di fò l reponn nan? Kòman pou l pa reponn nan? Antoulèka, m al fè yon ti kouche tande. N a degaje nou si nou vle goumen n a goumen paske m pa konprann nou menm kounya.